Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Jodi a nou vle pale w de lespri lanmò, lespri fatal sa a, lespri sa a ki te pase nan peyi Lejip, ki te touye tout premye ne ann Ejip e menm bèt li te touye. E lespri sa a ke Apokalips e karikatire lè l pale nou de celui qui est assis sur le cheval noir e ki pase, ki touye yon bann moun sou latè. Nou vle pale w de lespri lanmò ki toujou alèv, paske lespri lanmò, nou vle fè w konnen se yon demon li ye, paske lespri lanmò a, li mache avèk lòt lespri a ki se le séjour des morts. Une fwa ke lespri lanmò a pase, ebyen, lespri le séjour des morts li menm li pral fè rès travay la. Men byeneme nan le Senyè, nou vle fè w konnen ke lanmò li pa gen pouvwa sou sila yo ki rantre nan Jezikri. Poukisa lanmò pa gen pouvwa sou sila yo ki nan Kris? Se paske Kris pran lanmò a pou nou deja. Li pran lanmò a e nan Apokalips chapitre premye, Labib di nou Kris desann dans le séjour des morts, li sezi kle lanmò, li sezi l, e dèlò lanmò pa gen pouvwa, li pa gen pouvwa, li pa gen otorite sou sila yo ki nan Jezikri. E sa k fè gen anpil moun ki gen espri lanmò dèyè yo, e gen anpil moun k ap soufri, gen anpil moun ki sou pwen pou yo mouri, gen anpil moun ki vann kay dyab, gen anpil moun e se zonbi yo yo pral pran, gen anpil moun ou wè k ap mache, se vre, men li gentan vann, gen anpil moun ou wè k sou biwo a k ap ekri, se vre, men li gentan vann paske lespri lanmò gentan genyen l nan kalandriye l pou l pase. Men mwen menm avèk ou, lespri lanmò, li pa gen otorite, li pa gen pouvwa sou nou. E anpil moun ki an kaptivite, e sa gen moun ou wè k ap mache, y ap mache se vre, men yo gentan vann, yo gentan fini. Gen anpil moun ou wè k ap fè tout aktivite yo, men yo gentan vann, se jou a sèlman ki poko rive. Otomatikman jou a rive, w ap tande moun sa al fè yon aksidan, w ap tande moun sa li nèk tonbe nan yon ti ma dlo e ki pa ka menm nwaye yon poul, epi moun sa nwaye, moun sa mouri. Pafwa ou pa wè koz moun nan mouri a, gen yon kote yo di moun nan tonbe, yon ti kote, yon ti mach sèlman l sote, l tonbe, li ale, paske moun sa gentan vann, e moun sa pa t nan Jezikri, lespri lanmò a vin gen pouvwa sou li. Men byeneme dan le Senyè, jodi a nou pral priye, nou pral priye kont lespri sa. E lespri sa tou, e li konn relache dèyè menm kretyen, menm sila yo ki nan Kris. Alò, n ap di w ke rezon k fè l pa kapab atenn sila yo ki nan Kris, se tou senpleman paske sila yo ki nan Kris, non yo ekri nan yon kayou blan. E amèn, daprè Apokalips, yo genyen yon non nouvo ke menm yo menm yo pa konnen, ke pèsonn pa konnen. E sa k fè lè w rele moun sa yo, ou p ap ka jwenn yo, ou p ap kapab jwenn yo vre, paske Jezikri nan lavi yo, Jezikri ranpli lavi yo, ou p ap ka jwenn yo. E sa k fè, frè m ak sè m, mwen envite w, ou bezwen rantre nan Jezi, rantre nan Jezi, bay Jezi lavi w, bay li vi w, e konsa lespri sa, li p ap gen pouvwa, li p ap genyen otorite sou ou, men byeneme dan le Senyè. E se pou rezon sa, m ap envite w, pran plas ou kounye a. Ou menm ki poko leve, pran plas ou. Ou mèt kouche sou kabann nan, pran plas ou. Ou menm tou ki lopital la, menm si ponyèt ou pandje nan sewòm, pran plas ou. Menm si w nan oksijèn, depi w ka tande sèlman, pran plas ou. Menm si w te bò tab ou t ap manje, pran plas ou. Menm si w ta pral travay, pran plas ou. Ou nan vwati, ou pral travay, pran plas ou. Kèlkeswa kote w ye, nan biwo a, pran plas ou. E ou nan mache a, pran plas ou, ou devan bak la, pran plas ou, nenpòt sa w ap fè, pran plas ou. Kounya, nou pral kot Bondye nan seri priyè sa ke Pastè Pierre Charles Belizaire e Pastè Sheila Veillard Belizaire, nou genyen e fwa e aksyon. N ap envite w pran pozisyon w, nou pral priye Bondye. Alelouya! Dieu puissant, Dieu fidèle, Dieu réel, Dieu capable. Nou apwoche devan twòn ou maten an, o Dye. Kote ke nou konnen se ou menm ki Bondye, ou tou pwisan, ou fidèl, ou reyèl, ou kapab, ou se yon Dye ekstraòdinè, ou se yon Dye mèvèye e gran, ou rich an bonte, an fidelite. Alelouya! Se ou menm nan pawòl ou nan Sòm 118 ki di atravè sèvitè w Moyiz, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Enben, Papa, men nou vin devan w, Papa. Gen moun ki gen yon espri lanmò k ap fatige yo, gen moun ki gen yon espri lanmò k ap mache dèyè yo, Dieu puissant. Gen moun ki gen yon espri lanmò ki prèske atenn yo nan moman sa, o Dye, nou remèt moun sa yo nan men w, Papa. Zye yo bouche, yo poko kapab wè. Zye yo fèmen, yo pa ka wè. Se ou menm pou yo pran, Papa, kòm sovè pèsonèl yo. Enben, Dye pwisan, nou remèt moun sa yo nan men w, Papa. N ap mande w louvri je yo, Papa. Gen moun ki vann kay dyab, Papa. Gen moun, Papa, se yon zonbi k pral kase kou yo kounya. Gen moun se pike yo pral pike yo nan tab tounant kounya, o Dye pwisan, m ap mande w tanpri, Papa, kèlkeswa kote e pèp ou a ye, Papa, depi yo tande priyè sa, o Dye pwisan, n ap mande w va aji pwisamman dans le nom de Jésus. Aji, o notre Dieu, aji paske Senyè Dye nou bezwen w. O Papa, zye pèp la bouche wi, Papa, yo poko ka konprann ke se ou menm ki pli grand fòs la. Yo poko ka konprann ke se ou menm ki Bondye. Yo poko ka konprann ke se ou menm ki kapab pwoteje yo. Il est écrit que mille tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint dans le psaume 91. Ô Dieu puissant, menm lòske yon lame ta leve kont nou, li p ap kapab pote nou ale san lòd pèmisyon. Menm si, Senyè Dye, dèzame ta kanpe kont nou, yo p ap kapab touye nou, yo p ap kapab etenn vi nou, Papa, paske Dye pwisan, ou se yon Dye ki konn batay nan dòmi, ou konn batay nan je klè, ou konn batay anba dlo, ou konn batay sou latè, ou konn batay dan lè, kèlkeswa lame ki ta vini an, lame a ta vini, lame ayeryèn, lame terès, lame, Seyè Dye, ki anba dlo, enben, Seyè, ou gen kapasite pou batay avèk yo. Nan moman sa, nou remèt yo nan men w, Dye pwisan. Nou remèt, Senyè Dye, Pastè Sheila Veillard Belizaire nan men w. Nou remèt Pastè Dieu-Même Veillard nan men w. Nou remèt Pastè Richard Veillard nan men w. Nou remèt Pastè Donald Veillard nan men w. Nou remèt, Senyè Dye, tout, tout, tout ekip k ap travay pou ou, Seyè Dye, nou remèt yo nan men w, Seyè. Nou remèt pèp ou a nan men w, Papa. Nou remèt sila yo, Dye pwisan, ki lopital nan men w. Nou remèt sila yo nan men w, Papa. Nou priye w maten an espesyalman pou sè Rony Estema. Nou priye w pou sè Guillaume, Papa. O Selòm, nou priye w, o notre Dieu, pou sè Duclès Prédélus. N ap mande w ka al touche moun sa yo, Dieu puissant. Nou priye w, Dieu puissant, pou sè Adolphe. Nou priye w, o Dieu puissant, pou pèp ou a, Seyè Dye. Nou priye w, Papa, nan maten sa, Papa, pou sè Richela Belizaire. Nou priye w, o notre Dieu, pou chak grenn moun k ap viv nou. Genyen ki nan biwo, Papa. Nou priye w pou yo, Papa. Genyen k ap soufri an silans. Yo pa ka pale, Papa. Nou remèt yo nan men w, o Dieu puissant. Nou remèt yo nan men w, n ap mande w tanpri, ou va al ba yo yon touche maten an, Dieu puissant. Alelouya. Au nom du sang versé de Jésus, nou priye w, Dieu puissant, pou sè Justine, sè Vita, nou priye w pou sè Marline, o Dieu, frè Wilkins, Papa, nou remèt moun sa yo nan men w, frè Fils, nan men w, Papa, nou remèt tout, tout, tout ekip la nan men w, Dieu puissant. Genyen k ap tout koute nou aletranje, Papa, se travay yo pral travay, nou remèt yo nan men w, Papa, nou remèt, o Dieu puissant, o Sè Myriam nan men w, apot Jochima, nou remèt yo nan men w, Papa. N ap mande w tanpri kote yo ye a, Papa, kote y ap lamante a, kote y ap chèche w la, w va al ba yo yon touche. Nou remèt pastè Emmanuel. Belizaire nan men w, Papa. Nou remèt, Seyè Dye, o sè Manno nan men w, Papa. Nou remèt pastè Ronald nan men w, pastè Phoenix. Ou kapab al touche moun sa yo kote yo ye a, pastè Makajou, yo nan men w, Dye pwisan. M ap mande w tanpri fè gras, pastè Ernest Supplice kote l ye a, Papa. Ou kapab al touche sèvitè w la, Papa. Nou remèt, Senyè Dye pwisan, tout legliz yo nan men w, Papa. Pastè Gregory Toussaint, Papa, ki pral gen yon 40 jou de jèn, nou remèt li nan men w ak tout pèp l ap dirije, tout ekip li a, Papa. Nou remèt, Senyè Dye, ministè sa yo nan men w, Papa. Nou remèt, souple, Papa, pastè, Senyè Dye, Amel Lafleur nan men w, pastè Muscadin, remèt tout nan men w, pastè Locha Remy, nou remèt yo nan men w, kèlkeswa kote yo ye, Papa, ou kapab al touche yo. Nou remèt chak pastè k ap fè yon travay an Ayiti nan men w, Papa. O Papa, pastè nou, Papa, ansyen pastè nou, pè espirityèl, Papa, pastè Dominique Gelin, e Papa, nou remèt yo nan men w, Papa. Gon ansyen, gon ekip ki te pase, Papa, ki te fè yon travay, Papa, pastè Chavannes Jeune, nou remèt yo nan men w, Papa. Yo te fè yon travay, yo gon travay yo te fè nan sosyete a. M konnen travay sa pa an ven. Nou remèt yo nan men w, Dye pwisan, e n ap mande w kote yo ye, ou va al touche yo, Papa. Ou va al touche ekip grandèt sa yo ki te travay pou jenerasyon sa, Papa. E Dye pwisan, ou kapab al touche yo. Pastè Pierre Richard Estiva nan men w, Papa. Papa, gen pèp la, Papa, pèp la, pèp ou a, ke w renmen anpil la, Papa. Genyen m pa gen non yo, Papa. M ap mande w kapab al ba yo yon touche espesyal. Genyen, Papa, se ou y ap tann, se mo w y ap tann, se pawòl ou y ap tann, Papa. Enben, Dye pwisan m nan, m ap mande w va ba yo yon mo, Papa. Yo vle avanse, wi, men yo poko gen mo pa w la. M ap mande w tanpri, Papa, ou va ba yo mo pa w la, ou va ba yo pawòl pa w la. Se pawòl pa w la y ap tann, o Dye pwisan. Sè Lovely, e pawòl pa w la l ap tann, Papa. Frè Jude, se pawòl pa w la l ap tann, Papa. Frè Ronald, se pawòl pa w la l ap tann. Sè Joanel, se pawòl pa w la l ap tann, Papa. Pèp la gen anpil k ap tann pawòl pa w la. M ap mande w, Papa, ou va ba yo pawòl pa w la. Au nom de Jésus. Merci, Père. Nou remèt, Senyè Dye, jounen sa nan men w. Maten beni sa. Nou remèt li nan men w. E n ap mande w tanpri ou va kanpe nan maten sa. Ou va kanpe nan maten sa, Papa. Au nom de Jésus. Se priyè n adrese w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen.